panse moun yo ap toujou nan avantaj manti. Ah, ou di yon gwo bagay la wi, MK. Gon lè fanatik yo pap ret sou ou ankò men. Paske yo pral twouve w raz. Paske pa bliye men, chak lè Strong ba yon repons, ou kouri di w pral fè live. Se agrave w ap agrave bagay yo. Lè w agrave l, poukisa w fè l? Tandiske nan plizyè entèvyou, m wè Fedna di l bezwen lapè. Men si w bezwen lapè baz, ou pa k ap fè live, paske chak live ou fè, ou agrave bagay yo. M pa konn si w konprann non. Paske nenpòt sa w di, yo pa mal entèprete l tou. Y ap ba l sans pa l. W ap toujou jwenn des interprétations. W ap toujou jwenn sa. Men, si w vle lapè, ou pa k ap nan fè live. Pa bliye w fiyanse kounya. Vi prive, vi w se lyon li ye kounya. Se konsantre w, sa moun ap di pa sipoze enterese w. Ou konprann sa m di w la? So, on moun ka toujou di, yo, m pa t bezwen w, se trip m t ap trip avè w, m gen bon moun mwen. Yo, sa yo se bagay ki pase. Vi pase w rete pase. Se prezan ki konte kounya. Fokis sou sa w ap viv kounya. Paske pa bliye ou pa gen eksplikasyon pou bay moun. Jounen jodi an, e kòman demwazèl e Widiana. Widiana si se yon moun ki tande m, nan cho l pran l pa t ap pran ladan l. Pa bliye foto k pran ki te deyò sou entènèt la, se foto ki te gentan sou entènèt la deja. Ok. Lè l rele m, li di, Maestro, gon moun ki pran foto m li lage sou entènèt la. Mwen di Widiana, li di m pral fè yon live pou m mande fanatik mwen yo padon. CDPGL promo, je t'aime. Lè Strong fè yon entèvyou, w ap toujou jwenn Fednaelle k ap bay. Chak lè Fednaelle fè yon entèvyou, w ap toujou jwenn Strong ki gen tandans ba w li. So, bagay sa p ap janm fini. Se depi kounye a pou met yon ola ladan l. Ou konprann? Depi kounye a pou fè yon jan, siniyasyon pou yo met tèt yo ansanm pou yo di ok, yo, fòk bagay sa fini. Paske pa bliye a chak fwa ou fè yon bagay konsa, yo, li bon pou yon kote, yon lòt kote li pa bon. E l ka fini. Se sinema n ap fè, ann fè sinema byen. Dakò. Men ou menm antanke reyalizatè, ki dezavantaj, ki malè ou wè pou atis sa yo nan bagay zen sa, nan bagay toutan bif sou entènèt la, ki malè ou wè? Dezavantaj la se ke on lè, si Fedna pa sispann on lè, moun yo p ap ret solid. Se sa l pa konprann. Li gen dwa panse moun yo ap toujou nan avantaj li manti. Ah, ou di yon gwo bagay la wi, MK. Gon lè fanatik yo p ap ret sou ou ankò men. Paske yo pral twouve w raz. Paske pa bliye men, chak lè Strong ba yon repons, ou kouri di w pral fè live. Se agrave w ap agrave bagay yo. Lè w agrave l, poukisa w fè l? Tandiske nan plizyè entèvyou, m wè Fedna di l bezwen lapè. Men si w bezwen lapè baz, ou pa k ap fè live, paske chak live ou fè, ou agrave bagay yo. M pa konn si w konprann non. Paske nenpòt sa w di, yo pa mal entèprete l tou. Y ap ba l sans pa l. W ap toujou jwenn des interprétations. W ap toujou jwenn sa. Men, si w vle lapè, ou pa k ap nan fè live. Pa bliye w fiyanse kounya. Vi prive, vi w se lyon li ye kounya. Se konsantre w, sa moun ap di pa sipoze enterese w. Ou konprann sa m di w la? So, on moun ka toujou di, yo, m pa t bezwen w, se trip m t ap trip avè w, m gen bon moun mwen. Yo, sa yo se bagay ki pase. Vi pase w rete pase. Se prezan ki konte kounya. Fokis sou sa w ap viv kounya. Paske pa bliye ou pa gen eksplikasyon pou bay moun. Jounen jodi an, e kòman demwazèl e Widiana. Widiana si se yon moun ki tande m, nan cho l pran l pa t ap pran ladan l. Pa bliye foto k pran ki te deyò sou entènèt la, se foto ki te gentan sou entènèt la deja. Ok. Lè l rele m, li di, Maestro, gon moun ki pran foto m, li lage sou entènèt la. Mwen di Widiana, li di m pral fè yon live pou m mande fanatik mwen yo padon. Mwen di pa al nan fè live, ou pa gen pou bay eksplikasyon. Se lè yo vin poze w kesyon, ou ka reponn. Li tande m. Otomatikman li pa fè live lan, bagay la te kouvri. Bon m pa konn avèk kiyès li vin gen pwoblèm, ki pran foto ki te gentan sou entènèt deja. Foto sa yo te sou telefòn mwen deja, m wè bagay sa yo deja. Paske li te voye yo ban mwen. Pou l di men sa yon moun fè, li gentan sou paj Facebook. M pa konn kiyès ki repran yo ankò, ki relage yo. Imedyatman l gentan al fè live, bagay la vin chofe. Ret nan ou menm pa al nan fè live, ou pa gen eksplikasyon pou bay. M pa konn si w konprann non. Non, bèl taktik. Paske pa vin lè w al fè live la, gen anpil moun ki potko wè l, ki pral chache wè l. So, se sa pou m montre w, lè yon moun kòmsi ou manke pwofesyonèl, nenpòt ti bagay ou ka fè l tounen yon gwo bagay. Vwala. E trè byen di, trè byen di MK. E men. Chak tan gen live, bagay sa pap janm fini. Live yo koze pwoblèm. Chak live vre son pwoblèm wi. Chak live vre son pwoblèm. Men MK, si tout fwa ou ta reyisi nan demach sa, Sa se yon gwo kesyon, wi. Ou fè petisyon an, tout moun dakò, ou wè gen yon tèt ansanm vre, li vizib, tout moun wè l, san ipokrizi. Èske w ap tounen avèk MK Agency? Non, non. Non. Ban m montre w, ban m di w, petisyon an gen moun ki gen dwa poko konprann li. Ban m fè yon ti brèf prezantasyon pou li. Petisyon an se yon kloz li ye, se yon akò ki di, yo, nou dakò pou sa fèt, nou pa dakò pou sa fèt. Lè w fè petisyon, li pa w al mande pou Fednaelle al lakay Jenny Queen pou l al bay blag. Li pa w al mande pou Strong vin bay blag lakay avèk Lion. Non. Petisyon an di ok nou dakò pou yon bagay fini. Li pa pral mande w pou al byen avèk entèl, li pa pral mande w pou yo pou al manje sou menm tab avèk entèl. Se pa sa. Petisyon pa gen bi sa. Vwala, se sa gen anpil atis ki pa konprann. Non, se yon fen avèk yon bagay ki yon konfli ki te la. Ou ko vin avè l, tout moun dakò, nou fini avèk sa. Se yon kloz li ye. Ou konprann? Tout moun di ok, nou antann nou. Se yon avoka k pou fè l epi tout bagay, bagay fèt, li fèt de fason legal. Sa vle di, ok, sa vle di pou pawòl anpil la fini. Wi. Men MK, ki kote ou vle rive avèk inisyativ sa? E kisa ou konte fè pou li ateri? Paske jiska prezan, li dans l'air. Wi. Efektivman, jiska prezan n ap travay sou petisyon an, nou gen yon avoka ki deja sou dosye a. E misyon an se fini avèk zen an epi fè sinema. Fè sinema kote ou ka wè Lion sou yon plato avèk Strong y ap jwe. Tankou 2 pwofesyonèl. Fè sinema, wi, 2 pwofesyonèl. Fè sinema kote yon jou, m pa di li posib pou kounye a paske anyen poko fèt. Ou konprann sa m di w la? Yon jou li posib pou jwenn Fednaelle sou yon pwojè avèk Jenny. Se sa. Si sinema retounen jan l vin ye a, on jou ou gen dwa wè Jenny tou li pa gen pwoblèm pou l jwe nan yon pwojè kote Fednaelle ladan l. Menm jan an tou, Fedna gen dwa di li pa gen pwoblèm pou l sou yon pwojè avèk Jenny. Se sa w ap fè baby. E lè sa m ba w garanti yo chak la ap fè kòb met nan pòch yo. Vwala. Vwala. E m te gen yon pwojè baz. Bon m pa oblije bay tarif lan. M gen yon pwojè. Jodi a m t ap pale sa avèk Konpa. Depi Strong epi Lion dakò jwe pwojè sa baz, an prive m ka di w montan, men nèg yo ka gen kòb nan pòch yo baz. Waw, vwala, paske wè se lè w wè gen anpil bagay, gen anpil bèl bagay ki ka fèt. Kòb yo la, men se yon bidjè ki depase 1000 ameriken pou moto, sa vle di nèg yo ka gen kòb nan men. Vwala. Bon, èske ou panse pwoblèm nan se nan atis yo li ye ki plis vann zen an vrèman? Oubyen se nan chanèl 100 pou 100 zen yo yo menm? Non, pwoblèm nan e nan atis yo li ye. Nan atis yo. Pwoblèm yo se nan atis yo li ye. Ban m di w yon bagay. Reyalite a, m pral di w li, e anpil moun pa konprann li. Majorite atis lè y al nan yon entèvyou, yo toujou met nan tèt yo, Si yo pa satisfè prezantatè a, y ap mal pase. Yo toujou vle fè piblik lan plezi, poutan se pa sa li an reyalite. Vwala. Pa bliye, lè w pral nan yon entèvyou, ou sipoze gentan gen kesyon yo nan men w. Se sa etik jounalistik la mande. Si m pral nan yon entèvyou, fò m konn de kisa l pral pale. Lè sa w mye prepare pou w vin nan entèvyou a. Kòrèk. Men kounye a, pa bliye gen moun lè l fè entèvyou avè w, li pa menm di w sa w pral fè a. Pandan w sou plato a, l pyeje w. Lè l pyeje w, li antre nan vi pèsonèl ou, ou menm ou bliye, ou pou fè plezi, ou reponn de kesyon ou pa t sipoze reponn. De kesyon ou sipoze kenbe l prive pou ou, se sèl ou menm ki gen dwa konnen l. E m ba w garanti baz. Wè lè vi w prive, anpil moun vle konn sa k ap pase ladan l. Plis moun swiv ou, paske yo bezwen on jou pou on bagay ta pete, pou yo ka konn sa k ap pase nan vi w. Paske pa gen, pa bliye, gen moun k ap swiv ou. Ou ka gen 10,000 moun k ap swiv ou sou entènèt la. Pa egzanp, sou YouTube, gen 10,000 moun. Nan tout 10,000 la, se pa tout 10,000 la k renmen w. Gen se zen yo vin veye. Gen se tonbo yo vin veye. Se pa renmen l renmen w. Li vin gade tonbe w. Men baz, ou ka toujou kenbe vi w prive, ou fè moun bezwen konn sa k ap pase nan vi w. E m ba w garanti, wè, se menm jan nan yon feyton ye. Wè toutotan gen sispens, li kenbe moun yo. Lè pa gen sispens ankò, sa yo fè, yo bay feyton an vag. Se menm jan tou lè moun nan konn tout vi prive w, li p ap ret sou ou ankò baz. Li pral chache yon lòt moun. Men atis yo, lè y al nan entèvyou, yo bezwen fè moun plezi, yo tonbe reponn yon pakèt vye kesyon. Epi sa w tande a ap di w wi, se dis m de dat, epi sa w tande a, zen. Antouka MK, mwen menm, daprè, bon, daprè tout staff Tchaka News TV an, se yon trè bèl inisyativ. E ke li ateri ou pa, MK, m pa, san manti, menm lè ou ta echwe, ann rete pozitif wi, men menm lè ou ta echwe nan inisyativ sa, monchè, anpil moun ap konsidere l, ok, w ap pase gran anpil. Nan ki sans mwen di w sa? Paske e lè sa ou pral wè moun ki siyen a moun ki pa siyen. Moun ki pa siyen se moun ki vle zen an toujou la. Men moun ki siyen se moun ki la pou lapè. Ah, ou di yon bèl bagay la vre. Moun wè k pa siyen se moun ki di bon m bezwen zen sa la toujou. Sa vle di, sa vle di MK w ap rann ni piblik. Tout moun ap konnen men kiyès ki siyen, men kiyès ki pa siyen. Wi, kounye a ou prezante petisyon, ou di men tout moun ki siyen petisyon an ki di m vle pou lapè. Men moun wè k pa siyen se moun ki di bon m vle zen sa ret la, mwen menm m pa vle l fini, m bezwen l viv de zen an. Ou pa pral bay machann zen yo siyen petisyon an, dayè ou pa fè l pou yo. Ou konprann sa m di w la? Kounye a ou pa kite yo. Men atis yo, kounye a ou pral wè vrè vizaj yo. Ou pral wè moun ki vle lapè vre, moun ki pa vle lapè. Paske pa bliye gen moun ou wè chak tan y al nan entèvyou yo di yo vle lapè, poutan e zen yo vle. Voilà. Antouka MK, nou pral fini, yon konsèy ak tout aktè, aktris sa yo. Anpil ladan yo ou reyalize pou yo, anpil ladan yo gen respè pou ou. Donk pale avèk yo de enpòtans sa ka genyen si, bon, m pa di yo tout non, men majorite ladan yo ta siyen petisyon sa. M swete avèk chak grenn moun k ap tande e k ap koute e k ap gade tou, m swete si y ap fè sinema yo fè l pou yo fè l kòb. E si y ap fè l, fè l byen. Pa bliye, sa w ap fè a la ou pa konn ki bò l ka mennen w. Ou pa konn kiyès k ap gade w. E lè w vann yon imaj ki negatif de ou menm, m ba w garanti, gen moun ki p ap ret sou ou. Gen moun ki p ap wè w nan menm èy la. Gen moun, ou mèt te fè zen an yon grenn fwa, chak lè l pral pale de ou, li gen dwa chwazi itilize sa pou l kalifye w. E pa ti fi k renmen fè zen an. Ou mèt te fè l yon grenn fwa wi.